fanm sa w kite m nan, m pa konprann. E se li ki te peye kidnapè la? W ap pran pòz pale anglè jodi a. Ou poko pale anglè? Bon, ou gon nèg ou peye kidnape l ou te bezwen l? E, ban m di w cheri. M pa peye kidnape l. M pa ka yon moun m renmen pou m just konn pou m kidnape l, ou tande? Rimè ap mennen di m, e m pako ka lage kòlèt ou, m poko ka lage, sa w fè m la? Ou genlè pa konn sa w fè m la, nan mòd mwen? Ou genlè pa janm konprann sa w fè m la, non? Ban m di w cheri. M poko janm konprann sa k ap fèt la la, non. Mwen menm an verite, wè Lilo, wè kòman w di m kidnap, m te peye kidnape w. M p ap aji menm jan ansanm avè w, Smiley. M ap lage kòlèt ou. Wè m ap ranje l byen pou ou. Men m pa gen pwoblèm. Men wè devan mennaj ou lè w di, m dakò kite m pou fanm sa la m wè la, ou pa konprann? Men dezyèmman tou, ou mennen rimè di wi m kidnape w, men devan boul je w, m ap demoutre w ki moun ki Smiley, m ap pran w nan bwa bwa. Smiley! Bon ou te manke fè l deja. Smiley! Gade ou mèt ale Smiley. Ou pa nan vi m ankò, dakò? Kounye a men mennaj mwen. Men mennaj mwen cheri, ok? Sa w fè a. M bezwen konnen ni bagay maryaj sa, kòm m tande nou pral marye. Oh cheri, m ap pran kat invitasyon. M bezwen konnen bagay, m pa bezwen kat envitasyon cheri. Ok? Imajine w kòm ou vini. Papa, papa, papa l se yon gason ki renmen kras li ye. Se tou nòmal pou l pran l. Paske mwen menm l ap bliye mizè m te pase avè l, mwen menm ou bliye mizè m te pase avè w. E a vre, mizè m, desepsyon m pran pou ou la, pa fò frekan. Damn! Get man! 10 pou l te ba w. Cheri, ban m di w. M p ap aji menm jan ansanm avè l. Tande mon amour. M p ap aji menm jan ansanm avè l. Li deja fi. Li pa ka goumen ansanm avè m. Tout sa l ap fè a, se mwen ki koz. Si w te rete tann mwen, sa pa t ap rive. Men cheri, padone m. Men ou se youn nan moun ki koz sa tou. Dakò? Se sa k fè lè w ap renmen, toujou chache konn moun ki renmen w vrèman. E toujou chache konn anpil de moun lan. M pa t janm atann ke l ap fè yon reyaksyon konsa. Mwen pwomèt ou sa ke p ap janm pwodui ankò. E m panse apre jodi an, mwen m avè l, sa tou fini. Dakò? Chè, padone m. Silteplè, chè. Ok, ok, cool. Padone m, bebe. Wi, wi. Ann retounen jan n te ye ankò, silteplè. Wow. Bebe. Mete w nan po, cheri. Se mwen sa rive. M konnen sa fè w mal tou, antanke mennaj ou. Men eseye konprann mwen, chè. Silteplè. M pwomèt ou vakabon m nan kanpe jodi a. Dakò? M ta eseye. Padone m, cheri, silteplè. Ok, m fè sa deja. Oh, sa l gen la? Men rete. Waw! M pa ka konprann ou, cheri. Sa k pase menm? Kounye a, li pral ba w yon bal. Petèt lè l ap ba w l la, li pa la sèlman. Waw! Petèt l ka tou pase pi. Kisa w ap fè? Di m byen. Ou padone m? Ou ale? M pwomèt ou sa p ap fèt ankò. Dakò, cheri? Yo men, nou lage yon gwo chay sou tifi a papa. Wè men li pa manti non menm son fòm retire tèt mwen baz m pa vle ou konnen baz m pa vle ou konnen. E tifi a pa konnen de nou te kidnape Milo a non. Bon, pa gen moun kap konnen bagay sa monchè bay mwen m avèw men. Wè si misye ta pale nap plen tèt li baz. Ey mwen map fout misye 4 kalòt. Mwen pap fout li 2 bal. Sak gen la mesye kòman nou ye? Nou poze, ann poze la. Bon mesye kòman nou ye? Nou poze nou an la nou toujou fè ti detant nou ba. Sam bezwen la mesye? Mwen m vle pran Milord poum kidnapel. Se sam vle pou nou edem, m pa konn si nap vle edem. Bon pou ki rezon ou vle kidnape la menm? M ta renmen w di m. Ok, m kwè se zanmi Milord nou ye, nou ka wè sa ki fèt deranjem nan la. E nou wè Milord fèk gen yon fanm la, ou pa wè sa? Hein? Fanm li sot Canada, tandiske mwen menm tout imilyasyon, mizè m pran devan papa l. Hein? Ou tande sa l vin ofri m jounen jodi a, papa l menm pran dlo l voye sou mwen, e l di m peye kidnape pitit li. Shit man! Alò, ou di m misye gen madanm, pa vre? Wi. Enben, nèg la chache madanm. E li te avè w avan, pa vre? Wi. Enben, si li vin chache yon fanm, se ke sa. Li te ak fanm nan avan. Li te ak fanm nan avan. Wi. Li vin avè w an. Fanm nan te pati. Fanm nan pa t janm pran nouvèl li, tout bagay sa yo. Men kwè fanm nan vini lè sa, misye gentan imilye m poutèt fanm nan. M al lakay li, al chèche l. Papa l di se li ki voye dlo sou li. Pou l bay m peye kidnape l, papa l menm voye dlo sou mwen. Wè li? Men si nèg la gentan fè fwaye l deja, men m pa wè rezon pou w ap pèsiste. E ou menm ou gen fwaye pa w deja? Ou gen fwaye. M aprann ke ou gen. Ki fwaye konsa? Non, ou gen Shabba. Li poko nan kay avèk fanm nan. Ou tande? Mwen m avèk Shabba, jis Milo te dakò tou. pou mwen kite l. Paske papa l pa yon moun ki gen mwayen. Ou pa wè papa l se yon granmoun ti dan l ye? Yon granmoun ti dan papa l ye. Sa vle di fanm ki gen lajan se li l bezwen. Mwen menm pou mizè l fè m pase, mwen menm m ap fè l konnen. Oubyen si fanm ki gen lajan nan, si l ap pase anba pye m pou l pase anba pye m. E konsa m ap fè l. Ou wè kòman l ka jwe sa pou mwen. Paske afè tris la la, m mete l anbò. M pa nan koze tris pou Milod. Jis jan papa l kanpe dan bang nan, mwen m oblije kanpe dan bang met dèyè l tou pou m tire revanj mwen menm. Sa m ka fè a, m ap fè l. Paske si w gentan gen fwaye pa w, bon, m pa wè pou ki rezon pou enpeche l fè pa l. Si ke ou gen mennaj ou Shabba, bon, m reziyen ke ou ret ansanm avè l paske misye menm jwenn madanm pa l, bon. Kite l fè vi l, m pa wè pou ki rezon ou vle touye l oubyen touye papa l oubyen frè l, bon. Frè l la pa koupab. So m pa wè pou ki rezon. Ebyen tou men, e nou menm ti jèn nou ye, ou pa ka, ou jije nou sou stil nou se vre, nou ka fè nenpòt bagay, men ti jèn nou ye n ap leve, menm ke peyi a pa ofri nou anyen, men e pa tout bagay pou nou foure tèt nou, ou konprann? E pa nan tout bagay pou nou foure tèt nou, afè kidnapin sa se yon gwo dosye li ye, hein, bagay sa ou ka mouri, ou ka mouri ou pa konnen, ou ka mouri ou ka pèdi nan prizon, paran w ka ap dèyè w li pa ka wè w yo anfouye w. Depi w nan kidnapin se ke ou tou, sa vle di ou tou mi wi, ou konprann? Nenpòt moun ka nèk keyi w. Ou konprann sa m di w la? An bon kreyòl, nenpòt, bon nenpòt moun k ap pase la ka nèk tiye w. Pase w nan yon zak malonèt. M ka pote yon konsèy pou li. Hello, sèvitè pa m. Bondye beni w frè pa m. Mwen se pastè Sonèl. Non pa mwen se Milody. Ok, bon, sa pa rekòmande non, men m wè w la, m wè w sanble yon moun ki gen pwoblèm k ap travèse w. Èske m ka ede w? Kòman m ka ede w? Wi, pas, m ka ede w. Ok. Sa fè nou pral nan yon lòt andwa ki pi trankil pou n ka pale kèlkon mwen menm. M pa tèlman rete lwen la non, èske w rete nan zòn nan la ou menm? Mwen rete tou pre a, pastè. Ebyen sa pa gen pwoblèm. M panse ke m ka al lakay ou, m ka chita pale ansanm avè w, paske li pa posib, paske m pa konprann ou, fòk nou chita pale sa w genyen menm. Ann ale. M panse ke ann al lakay mwen, m ap eksplike w. Ok, sèvitè pa m. Sa m te ka di w, kòm misye gentan fè fwaye l deja, misye, si l pa avè w, se ke misye wè lòt madanm li an k ap pi bon pou li. Si l wè w pa bon pou li ankò, se ke Si l wè w, si l pa renmen w ankò oubyen li pa wè w ankò, se ke gon bagay ki pa mache antre ou menm avè l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non mesye, mèsi pou konsèy la. Men mwen menm m ap wè sa m ap fè. Men n ap pale. Men pa bliye sèl bagay, m pa ta swete w fè ti nèg la abi. Non. Ok. Ebyen nou te byen lage cha la sou manzè monchè. Yeah men nou te byen fèt, wè sa ti manzè vin fè la men li vin ofri nou kòb pou nou touye nèg la men. Ankò men pou nou kidnape l ankò men. Pa manti m gen rezon wi men. Yo, ebyen monchè tout kliyan nou monchè, tout sa nou fè n ap fè l sou baz monchè. N ap tou lage tout chay yo sou li baz. Depi n fè yon bagay li menm. Pa gen sa nou fè nan bouk la e pa sou nou. Alèz baz. Tout bagay nèt. Tout bagay pral sou kontwòl. Ebyen sa l ye frè, mwen lage nou frè. Ebyen lage nou frè. Lè sa a lè pou m deyò men. Sèvitè, m te envite w lakay mwen vre. Bon, w parèt, monchè, m kontan wè w anpil wi, baz mwen. Mwen menm tou wi, frè pa m. Monchè, e gen kèk bagay m pa t ap ka eksplike w nan lari, menn. Ay di fòk e lakay mwen ou ta vini oubyen lakay ou pou m ta ale pou m ta eksplike w. Ok. Kisa k ap domine m? Premyèman, e demwazèl ke m te renmen an, se pa sa k fiyanse m kounye a non. E mwen kwaze avè l sou yon plas piblik. Epi pandan m ap di l konsa ke de renmen e pa li k nesesè pou mwen, se pandansetan manzè ban m yon kalòt la, pa! M pa di l anyen men se pa pè m pè l, se pa remèt m pa t ka remèt li. Sa rete la. Epi se pandan m sou yon plas avèk mennaj mwen, sa ke nou pral marye a, pandan ke m ap pale ansanm avè l, epi nou ap fè ti dyalòg bagay sa yo, epi li te chita bò kote m nan, epi demwazèl la parèt, an palan de Smiley, parèt li parèt, epi li kenbe m nan kòlèt devan mennaj mwen an. Pandan li kenbe m nan kòlèt, li vle sakaje m. Ou konprann sa m di w la? Epi li pouse m yon kalòt ankò devan mennaj mwen an. Mwen tèlman wont, bagay sa ap domine m e m pa wè kòman m pral prezante ekskiz mwen devan mennaj mwen an. Paske nan moman mwen te prezante ekskiz mwen, li te vrèman fache. Mennaj mwen an pa t di m anyen men li te fache. Ou konprann sa vrèman ap domine m, bon domine a sa. Mwen pran swen m pou m tande tout sa w di m la an vrèman. Sa te ka rive m men Bondye mwen menm li mete m nan yon lòt direksyon, li mete m nan yon chemen. Men m ta renmen w fè menm jan ansanm avè m. Ou wè sa m di w la, m ta renmen w fè menm jan ansanm avè m, ou menm tou, ke w ap vin nan menm chemen ansanm avè m, w ap wè kounye a de fi p ap enterese w, kounye a w ka jere yon sèl fi. Ou wè sa m di w la, men nan moman an, kòm sa gentan pase, remèt Bondye lavi w, epi mande Bondye direksyon, epi tou, Bondye ap montre w kisa pou w fè. Mèsi anpil sèvitè, m kontan konsèy ke w ban mwen yo. Byen ke m te kòmanse aplike yo, si sèl Jezi m potko bay lavi m, ou konprann sa m di w la. M panse apre tout bagay sa yo fin regle, m ap konvèti. Nòmalman, m ap pran chimen legliz la. Monchè, m ta renmen w fè sa. M ta renmen w fè sa. E m panse ke ou ka menm konvèti, dabò Bondye ap montre w jan l ap gide w, l ap montre w jan ke pou w fè tout bagay. Sèlman konsèy ke m ka ba ou, swiv sa m di w la, swiv chemen Bondye. Paske Bondye se li ki ka fè tout bagay pou ou. San li menm, m kapab di w kafou koulè ap ma. M t ap vrèman kontan ke si w ta fè sa, sèvitè pa m. Sa ap fè m anpil plezi. Epi yon lè tou, menm jan ke mwen menm se Bib la k nan men m nan tou, menm paran yo tou, y ap kontan wè w. Ok, Pa gen pwoblèm, sèvitè pa m, m ap panse sou sa. Dèske ou te fè, ou te envite m lakay ou, sa fè m anpil plezi. Pa gen pwoblèm, sèvitè pa m. Mwen kontan sa wi. Kenbe la, ou menm tou. Dakò, zanmi m. Dakò. Dakò. Te m rele ti gason sa m wè kote l ye. Alo. A m pa nan pale avè w, vin kote m lakay la m bezwen w. Ebyen ok dakò. M ap tann ou. Alo. An ou pap ka vini? Ebyen ok, n ap rankontre kote nou konn wè a. Dakò. Bonswa. Bonswa cheri, kòman ou ye? Anfòm, ou menm? Mwen anfòm, gras a Dye. Sa pase byen. M vin kote w la pou m di w nou pap ka kontinye ankò. Pap ka kontinye kisa cheri? Nou pap ka kontinye, m santi tèt mwen cho, m santi bagay sa yo toumante m, nou pap kapab ankò. Ou mèt al jwenn fanm ou. Ki fanm cheri? Ki bagay w ap di la cheri? Pa kole m, m di w nou pap ka kontinye. M fini. Cheri, gade cheri, m pa konprann non. Di m sa k pase w cheri. Tèt ou pa byen? M pa santi m nan nòmal mwen, m di w nou pap ka kontinye. Pandan ke nou gen yon pwojè ansanm cheri. Ki bagay pwojè w ap pale la? Ki bagay pwojè? Tèt kale cheri, di m byen, tèt ou pa dwat cheri. Ki pwojè l ye la? Pwojè maryaj la. Ki ba, kilè m te pale bagay sa avè w? Oh! Mwen menm, Naïka, pa fè m bavye. Afè w sot Kanada vin marye avèk mwen, m bezwen pou fi sa la. Simili, m di Simili cheri. Maryaj. Wow, bebe. Oh, tèlman l nan panse w, mèt al jwenn li cheri. Mon amour, cheri, tan vyen, tan vyen. Pa kole pre m, ga. Vin ba non cheri, vin pale avè m cheri. Sa k pase w menm cheri? M pa gen anyen. Ou malad cheri, di m non, di m sa k pase w, e pa t konsa w te ye. Ou wè m ap voye wòch? M di w non. Di m non. Mwen bay vag, m pap ka kontinye. Gon moun ki ba w pawòl sou mwen cheri? Ki bagay pawòl sa? M sèlman pap ka kontinye, m pa santi m nòmal pou m kontinye avè w, oh oh. Mwen fè yon bagay cheri? Di m non, pale avè m non cheri. Ah poze m, m ale non dan toulèka sa m te bezwen, epi bliye nimewo telefòn mwen wi. Kòman bliye nimewo telefòn ou an? Di m byen non, poukisa w kite peyi w, ou kite Canada ou vin isit la cheri? E pa pou pwojè nou an cheri? Di m byen non cheri. Poukisa w pa kite avè m nan cheri? Di m, waw, o dyèm. Mwen pa ansanm a Simili ankò chè. Kite mele. Mwen pa Simili ankò chè. Antoulèka m ale tande m fini. Silvouplè, waw. Nayou! Nayou!